Non, m pa pran kou pou yon bagay ou pa janm fè. Gad de tenten. Yo, ou cheating, wè sa m ap di w, ou koken. Ok, next. Ou pa janm cook bagay la, li pa janm manje l, ou li favorite food. Gad de, Sofia pa jwe avè m. Depi w vle pè li, m ap pè li tou. Oh, oh. Ann ale. One, two, three. Hello guys, welcome back to Sophie and Ricky. Jodi a nou pote yon lòt videyo kote mwen ansanm avèk Stacy pral fè yon challenge. Yup, nou fè yon challenge pou nou konnen kisa lòt la ap panse nan moman, e pa tankou pou lè nan moman kisa lòt la ap panse. N ap poze yon kesyon, apre sa n ap ekri sa repons nou tou de a ye. Si moun jwenn li right, then li good. Si yon moun pa jwenn li bon tou, n ap mete poud sou li. So, e challenge sa n ap fè jodi a. So, n ap poze kesyon, apre sa n ap reponn li nan yon fèy papye. M ap montre w sa m panse, sa w panse w t ap panse a anvan, si e pa sa, ban m poud. Apre sa w ap montre m sa m t ap panse a, si e pa sa, poud! Ok, guys. Ou konnen Sofia koken, e lè m siveye l. Stacy, m pa koken. Call li out nan comment yo. Ok, ann kòmanse avèk videyo a. Kòm m pral pran poud, so m pral mare tèt mwen byen mare, paske m pa vle pran poud nan cheve a. Tout pwal anba, tout pwal anba bagay. Bon, m pa kwè m pral rive jis dèyè tèt mwen. Ok. Guys, m ap mare cheve a pou poud pa tonbe ladan. Yo. Alèji a fò. Sofia really, does it really take that much? Yes. Pou mare cheve w? Ok guys, ann kòmanse avèk challenge lan. Stacy pral poze kesyon yo. Ban m makè a. Kote makè a? Dèyè men linèt. Yes, Stacy pral poze kesyon yo apre sa. Ou p ap poze kesyon tou? Nou menm, of course. Pou nou reponn. Ann ale la! Ok, ann kòmanse. Ann kòmanse. Ok. Ale non. Ok. Ki kalte mizik mwen renmen tande? E m ap mete kisa m panse w renmen tande tou. Ok. Ou vle fè l youn pa youn oubyen ou vle fè l ansanm? Ansanm. Ki kalte mizik mwen renmen tande? Oh, fòk nou mete time. Nou p ap kontwole konsa. 5 segonn, apre sa fòk ou ekri repons ou nan 5 segonn. Nan 5 segonn? Yes. 1, 2. Done. Ok, ann nou ekri l. Sa m renmen tande? Hip hop. Te ka lie. M pa konn si m byen ekri l, but djaz ayisyen. Ebyen ok. Yes. Yeah. Ok. Ok. Ki kalte manje nou renmen manje? Tankou ki kalte manje m renmen manje? Apre sa m ap ekri pa w la ou menm. Ki kalte manje ou renmen manje? Yes. Oh my God! Ki kalte manje ou renmen manje? 1, 2, 3, 4, that's it. Kisa w make? Po kochon fri avèk steak. Ah, mwen renmen vyann sale po kochon. Po kochon vyann sale avèk steak, yeah. Ok. Mete, m pa konn kòman di an kreyòl, Axtel, bannann fri avèk diri pwa kongo. Non? Jodi a di m depi w ouvè bouch ou se Axtel. But e pa kòmsi mwen renmen manje Axtel la. Ok fine, kisa w renmen manje? Go ahead. Ba l 5 segonn, kisa w renmen manje? Ou just vle byen m ap No, m pa vle manje avèk poud. Kisa w vle manje? M definitely pa renmen manje diri a pwa kongo. Se ou pale pou tèt ou la, ou menm avèk Ricky ki renmen manje diri a pwa kongo. E wait a minute, kisa k favorite manje w? E pa diri a pwa kongo. Diri a pwa wouj ki favorite manje m. Diri a pwa wouj. Di, Sofia, m poko Wait a minute, no, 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 no. No, no, Sofia. Wait a minute, when was the last time ou diri a pwa wouj? Sa, just because m pa konn, sa pa vle di m pa renmen manje. Ann ale. Wait a minute, stop. Favorite manje l, but li pa janm cook li. No. Wait, kòman fè favorite manje w? M pa, no, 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 no. Fò n pale de sa. Favorite manje w, m poko janm wè w manje diri pwa wouj non mwen menm. M poko janm wè, gen diri, gen pwa anba, wi, e cook, wi, m poko cook li. Ok, ki lòt? Paske m pa gen tan. Oh, Sofia, je tout. M pa gen. Pa tout. Non, non, non. M pa pran poud pou yon bagay ou pa janm fè. Gade tenten. Yo, ou cheating. Wè sa m ap di w, ou koken. Ok, next. Ou pa janm cook bagay la, ou pa janm manje l, ou li favorite food ou tande. Sofia pa jwe avè m. Depi w ap play petty, m ap petty tou. Oh, oh. Ann ale. Ann ale. Ale, pran youn, ki kesyon? Tann. M vle ba w bagay because ou petty. Kòman m petty an? Ou petty, ban mwen. Ou mèt poze yon kesyon, m konsidere sa m vle a. No, w ap poze youn apre sa mwen menm. Go ahead, fè vit. Let me see. Ki favorite accessories mwen? Kisa m plis renmen, kòman di sa? Kisa m plis, tankou la, nan abiye, kisa k favorite mwen? Nan abiye? Mhm. On sèl ou ka make. Ou pa ka make plizyè. Talon. E cheve ou renmen fè? Hair. So that, and don't lie. Ok, m ap kite sa pase. Want hair? E pa cheve m toujou wè w pran plis tan mete jèl ladan. Pou cheve yo koupe. Pou cheve yo kouche. Sa w te vle m mete ladan pou yo kouche? Fout mwen yon kout bon bagay ou pa janm manje. Guys, n ap kite sa pase, ok? N ap kite l pase. Ok, poze yon kesyon kounya. N ap kite l pase. Ok. Ki movie mwen renmen, I mean, no. Ki koulè prefere m? Ah, sa! Ann ale, ann ale, ki koulè prefere m? Wè, nou tout ya pral pran poud. Ki koulè prefere w? Kisa m toujou di? Ki koulè prefere? Ann ale, pa m pa kè, ann ale. Ki koulè prefere w? Depi w lie, Stacy! M ap moutre moun yo kòman w ye. I know, m konnen e pa pink. E pa woz li ye. Purple? E pa purple. Ki koulè prefere w? Ok. M mete woz avèk krèm. M mete ble avèk pink. She's wrong, m pa gen yon favorite koulè. Tout moun konnen sa. M pa gen yon koulè m plis renmen. Ok, so e koulè sa, m pa renmen koulè sa yo. Ann ale, n ap pran poud. Kòman w pa gen koulè w renmen? Si w pa gen koulè w renmen. Non, n ap pran poud. Non. M pa gen koulè m renmen. M pa gen koulè m renmen. Se pa kòmanse sik, ok? Non, e pa vre, Sofia. E pa vre, pa gen moun. Menm Esther toutan lè l ap achte mwen, m di l m pa gen yon bagay. Ann ale. Ou vle ban m anvan? Wi, m ap ba w. Non, mèt ban m anvan. Non, ban m anvan. Non, ban m anvan. Non, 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 non. Stacy, ban m anvan. Ou mèt ban m anvan. Ban m anvan. Ban m anvan. Ban m anvan. Wè, Stacy di ok. Oh wè, non, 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 ou koken twòp. Ah! Wè? Wi. Maybe the pool was a good idea. No, I don't think so. Oh! Fò m al benyen. Ok, next. Wè kòman w koken? Ok, poze kesyon. Ale non. Mwen. Kisa m ta renmen manje demen maten? Mande kisa w ta renmen manje demen maten. Ok, ann ale. M ap mete l. Pa menm met pancake, men wè m tou di w sa. Menm kisa w renmen manje demen maten? Oh, e ou menm ki boss la, find out. W ap Kòman w fè konnen sa w vle manje demen maten? Ok, ann ale. Kisa w vle manje demen maten? Yes. Bacon, pancake avèk ze. Sofia, m pa dakò met 3 bagay sa yo, w ap jwe yon game. Non, e ou vle combo a. E vre. So w ap manje pancake, w ap manje bacon nan avèk ze a. Mete oatmeal. M te di w e pancake m ap fè demen maten. M pa anvi manje oatmeal demen maten. Sa m ye la, chak jou oatmeal, vini. Ti tèt mwen m poko prè. M poko prè. Ban m priz. Ban m, ban m, ban m, ban m. Guys, wè kòman Yo trick mwen. Chak maten, yo, chak maten w manje oatmeal epi demen maten ou pa vle manje oatmeal. Gade, gade. Non, demen e dimanch, pancake li ye. Wait a minute, tann mwen, tann mwen prè. Talè m di konsa, oh m ap fè oatmeal, m ap fè pancake demen. M panse w just ap di sa because m di sa poutèt ou ka trick mwen pou m fè l. Just kite m breathe. Guys, n ap bay Stacy 5 segonn pou l breathe. Ale, go ahead, man. Get it over. Oh my. Ok. Yo, frè di m ap pot farin wi. M pral fri w. Ann rete. Ok. Ok. Kisa ankò? Ou menm, your turn. Ok, my turn. Ok. Ki fri prefere m? Ki kalite fri m renmen? Yo, Dede sa pa gon fri. Non, w ap di ki kalite fri m renmen. Ale la. This is a, ah. Fè vit. Tann. Oh, m make nan yon papye, that's fine. Oranj avèk mango, sa e fri ou renmen? M mete oranj pou li. M renmen tout fri, so that's a trick question. M renmen tout fri. Ok. Kesyon pa w. Papye yo, w ap gaspiye yo. Kesyon pa w. Stacy! Ann fè l. Kisa m te fè maten an lè m leve? Kòman fout m ta konnen sa w te fè maten an lè w leve? Ou t al pipi. Ou t al nan bathroom. M pa t ka al pipi because Ricky t ap fè yon attitude. Depi m te moute bak kouche sou kabann nan. No. Epi m pa konnen, ou pa. Ok, depi n chanje kesyon. M te dòmi avè w. Tout kesyon yo, nou twòp bagay tann tann. Ki favorite, ok fine. Ki kalte movie m renmen gade? Action. Zen. Fi sa renmen zen paske si w pa konnen drama. Depi se bagay zen, Sofia pa vle l. E ou menm, action? Yes, action. Ok, good. Ok. Guys, nan ki ane mwen te gradye high school? I was there that day. I can't even, m ap di w toujou ane. M te la. Non, nan ki ane m te desann sètifika? Non, nan ki ane nou te desann sètifika? Ok, mwen tou desann sètifika. W ap ekri l. M ap ekri l. So, nou te nan 2020, ou gen 24 an. Nan ki ane ou te desann sètifika? Ou pral gen 24 an. Nan ki ane ou te desann sètifika? 24. Fò n fè yon ti matematik tann. Stacy, ou fè twòp. Oh oh! Fè vit, 5 segonn. 1, 2, Ou mèt fè sa, sa m fè pou ou. 4, 5. Mwen te desann li 2009. Ou desann li 2008. That's wrong. Voilà, wrong. Mwen desann li 2007. So sa vle di n desann ansanm then. Because m te, yeah, so 2007. Wait, m pa, what do you mean? De w ap pran tou, wi. De w ap pran tou. Ebyen, ok, since nou tou de gen wrong, nou pa bezwen bay poud. Next, another kesyon. Non, non, ase. Ok, ban mwen anvan. Ale la. Non, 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 met ban m anvan. Non, w ap ban mwen. Met ban m anvan. W ap ban mwen anvan. Men, non. Guys, Stacy k ap ban mwen anvan, men. Ok. Piga w bouche figi w, m pa bouche figi m a rad la. Se swim ou pral swim, m pa hold breath ou. Men, m pa renmen mete l nan figi m, big wè m pa mete l nan figi w, ou pa mete l nan figi m, m pa ka pran souf. M pa ka pran souf. Ebyen, ok. Why ou pa mete l sou cheve sa? Why? Why fòk ou sal tout? Wè kòman ou petty, wè. Ok. Wè. Next. Kesyon pou ou. Let me see. Oh my God. Ok, ok, ok. Bon, ki kesyon m ta poze w? Ban m wè. Non, ban m wè. Ki fè ou nwa? Fè vit. Tann, fò m pran tan m. M bezwen panse de sa. Ki favorite ji mwen? Ji? Mhm. E n pa di grenadya. I'm just telling you right now. Bwè sa w bwè chak jou. Ki ji? Ok, ki favorite ji w? First of all, se sa America bay li. Men li m oblije bwè paske se sa li bon. Ok, ok. Tann. M prèt. Kowosòl. That's true. M mete water 'cause ou pa janm. Favorite ji m wi, water. M vle bwè dlo. Like you said, America, e dlo l bay. America, I admit, I don't know. M ta mete kachiman wi. Oh my God, and kowosòl. Vini. Stop. Oh, m ap fri. Ok. Fò n rete chic still. Ok, guys. M tou ret chic, so ala figi m plen poud. Ok, ki lòt kesyon? Nou rete yon sèl grenn kesyon, n ap bay yon sèl grenn kesyon. Ok, guys. Yon sèl grenn kesyon. Ki kesyon m ta poze la? Konbyen fwa mwen manje nan jounen an? Yo, m pa yon majisyen yo. So that. Konbyen fwa m manje nan jounen an? Maybe m sipoze chanje nimewo li man. Ok. 3 fwa. 5 oubyen 7 fwa. So, let's be honest. Now, m vle w panse real hard. Pase moun yo pa sou Instagram, m pral gad foto te gen anvan an avèk sa w vin gen kounya. Yes. Panse real hard. Epi ok, nou tou lè de gen? Yes. Yes. Ok guys, sa e te ti videyo a. M ta swete nou renmen l and pa bliye abone avèk chanèl la, pataje chanèl la avèk zanmi nou pou yo abone avèk chanèl la. Yo envite w lè fini. Yo sal ou. Yo sal ou. But guys, mèsi paske nou te gade videyo a. M ta swete nou renmen l jan m di nou an and mèsi pou tout nouvo abone nou genyen yo. Wi, abone poutèt pou n ka jwenn lajan pou n achte selil pou yo fri m. Ou tande? Abone, subscribe, views, gade ad yo. Poutèt pou n ka achte selil pou yo ka fri m. Ou tande? Nou bezwen lwil pou nou al fri. Wi. Yon moun ki bezwen pati nan Stacy, kòmante anba videyo a. Nou pral fri l tonight. Beke t ap kòmanse manje 7 a 9, e pa 5 a 7 ankò non. 7 a 9. N ap pran pati sa. Wait, why ou byen konnen ki pati ou vle konsa? Ebyen, ok, guys. Mèsi. Bye. Bye.